Pandan w toujou ap di w se jènjan w ye menn, èske w kwè w jènjan tout bon? Monchè, ou konn kisa k pase menn, jènjan m ye. Ou konn nan ki fason m di jènjan m ye menn? Gon dam menn, m t ap pale ansanm avèk dam nan menn. Si tèlman m renmen dam nan anpil menn, m pa konn sa m di dam nan non. Se yon lòt patnè an m voye sou do pye dam nan. Kounye a, lè patnè a kòmanse pale avèk dam nan menn, misye di m konsa m bon. Pou m la tèt pa m poko wè jan m bon, dam nan poko janm parèt devan m pou dam nan te ka deklare l pou mwen. Li te ka di m kòman sa te ka ye. Patnè pa m nan di m konsa m bon, ou konprann, men pou la tèt pa m poko janm konnen si m bon vrèman. Ah, se yon moun ki pale ansanm avè w? Yon moun ki pale ansanm avè m. Ah, monchè, ou poko jènjan, monchè. Nan ki fason m poko jènjan? Ah, monchè, ou poko jènjan. Non, se pou di m. Ou te ka jènjan, pou se nèg w ap voye pale ak fanm pou, e si fanm nan ap di? Non, si fanm nan, nèg la ka. Sa fon dat m kanpe la non. Kounya misye voye m pale ansanm ak fanm nan e m konnen yo toujou di pale pou tèt ou. M pa mal paske nèg la arive konn jere m deja. Bon talè bon m kanpe la twòp. Mwen gade m wè kote misye chita paske m konnen li konn chita anwa la, m pral pull up m wè kote. Ka di li bon, li pa bon, se pa ou pou se li ki bon. Non nèg la brother pa m ye. Se fye m fye nèg la sa fè m voye l ou konprann. Si m pa t fye m pa t ka janm voye l. Antoulèka, kòm ou di m ou konfye nèg la, se li menm ou voye pale ansanm avè l pou ou, li di w li bon. Men e kijan ou pral fè wè si moun sa renmen w? Non, ou konn, m konsyan, m konsyan sa w di nan, ou konprann. Ou konn nan ki fason m di konsa, sa fè m di w sa menn. Dam nan renmen m anpil menn. Tande menn, dam nan renmen m menn. M pa konn, dam nan renmen m, mwen m pa konn sa m di. Se yon nèg patnè pa m voye pou mwen pale avèk dam nan menn. Monchè m ta renmen w fè m rekonèt dam sa menn. Monchè, m ap fè w rekonèt li apremidi a menm menn. M pa kwè w ka bon sou fanm nan non menn. Dayè ou wè mwen m poko ka bon, Ah monchè, bon zanman m ou ye monchè, m p ap koze ak fanm ou an monchè. Ah monchè. Epi li pa konn kòman pou l pale ansanm avè m, epi se yon gason parèy li l ap voye pale ansanm avè m. M pa konprann kòman jèn gason, si tèlman yo mawozo, yo pa konn kòman pou yo pale avèk fi, sèl jèn gason parèy yo pou y ap voye blage jèn fi pou yo. Ey si kòmanse ap blabla la li pa peye menn bay fanm nan li pèdi ay mawozo se pousyè pousyè tèlman la sèk menn nan kòlè ta prezidan enpoli. Sa k ye patnè pa m? M ap bo ak ou la, m ap bo ak ou la. E gran bòs sa genyen pase la. Li gen misyon pou li. Bòs la gen bezwen la, m pa konn kòman m ap fè bagay la non. Kòman bagay yo ye menm patnè pa m? Mwen wè ti mawozo sa mwen chita kote la, mawozo mal pase pou si. Misye patnè pa m misye ye. Mawozo menm, patnè pa m misye ye. Ebyen w ap bat mwen. Patnè pa m misye ye. Kòman w ap bat? Gade m pa fout non pou pran ba kè. Pa fè misye sa non, patnè pa m ye. Ou konnen zanmi pa m yo plis. Ou plis ke misye ke pou mwen, w wè sa m di w la. Pandan misye chita avè m la, misye jere m. Talè. Gade kiyès w ap pale. Sou moun, mwen pa ke bòs yo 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 yo. Sa k pase menm? Sa k pase? Pase, pase, ann pale, ann pale. Sou moun. Wa ki w ap pale a bòs. Ok bòs. Lè di sa madam rive. Madam eksprime m pou lè di sa. Kon nou m pale chinwa, bay. Non, ou konnen lang sa ou pale, ou konnen m pa pale lang sa. Non, ou konnen m pa pale, ou konnen m di fanm nan sa pa ka pa bon baton. Ah, ok. Men baton. Ou pa fè bouch la m dous. Ah non, se pou sa bon pou fanm nan poko nan menm pou pa fè bouch ou dous. Epi fanm nan ko bay. Non, si m pa ka pale pou tèt mwen, m di fanm nan epi w ap bat mwen. Epi, li di gade, li di o djèdjè konsa, mawozo konsa, yo sèl fin pale pou lòt moun. M di non, m di patwon m, m di patwon m pa pil lajan m pale. Bon, konsa e konsa fanm nan di w? Ah wi. Ah ben si fanm nan renmen w te ka pran fanm nan tou. Non monchè. Patwon, sa kòmanse fè ta la. Ay, pa kache di w patwon, lè sa li t ap vini anba la, m te gentan anba la, e kouri m kouri vini wi. Anben, m ta bezwen wè manzè wi, m ta bezwen rekonèt manzè wi. Ah bon, manzè ki pi vini la, pa nan wout la, l ap pandan nou chita la, nou fè. Fè ti chita la. Epi bon, n ap fè ti pale. Bon, chita kote mawozo. Wè manzè menn. Bat mwen. Gade, wè manzè menn. Manzè gon lòt nèg k ap pale ansanm avè l menn. M pa vle tankou pou manzè te ka blo m. Non monchè, li pa bat mawozo. Tankou li di. Se vre sa, dakò, lè m esplike w kòman bagay yo. Non, ou konnen m pa konn pale avèk fanm, ou konnen se ou k ap pale avèk fanm nan mwen. M pa vle pou misye te ka pran lòt fanm nan. Non, wè kou m fini, mwen k ap lage pou ou ankò. Ou k ap lage fanm nan mwen. Oh wi! Mèsi, adje. Eh ba, mesye, ann chita la, ann chita la. N ap ann chita la, banm chita la. Pale pou misye rayi. Banm chita la, mawozo. Pale pou misye rayi. N ap rive la tousuit. Oh, mesye. Ok. Yon ti grenn k ap vini la, mesye. Sa anfòm. Sa anfòm la? Ale la. Talè, ey, mami malo wi. Bèl manmi. Ey, la sèk konsa. Se ta wè y ap mouri mal la. Patwon m ap vini, patwon. Ok, pa gen pwoblèm. Konnen tout bagay nan men w. Wi, bon. Bonswa. M pa pi mal, e ou menm? Anfòm, e pa konsa m t ap pale w de li a wi. Se pa ti mawozo ki pi gen jwèt la non. Bon, m pa ka di se pa mawozo ki pi paske li pi sanble ak mawozo a. Oh shit! Patwon nan. Enben manmi w ap bat mwen. E pa papa m di l ap papa w non manmi. Oh oh! Kisa w ap di m la? M di li plis sanble ak mawozo. Tande manmi. Depi yon gason renmen yon fi, se langay li k mete l deyò, li pa dwe pou yon jenn gason parèy li blage fi a pou li. Eh eh oh, e pa sa w ta di pa langay lan bay, lan bay. Li pa pran kou la, li pa pran kou malo non. Mele di a. Se anfòm wi menn. Si anfòm. Se anfòm wi. Ka sale, ka sale. Sale, sale, sale. Sanble pa twò anfòm. Wi m anfòm gras Bondye wi. Ou konnen, m te gen yon patnè pa m te voye m ansanm avè w. Ou konnen sa misye di mwen, se tèlman m te renmen w anpil. Se vre? M pa t ka parèt anfas ou, m te vle misye. E poukisa lè yon jèn gason renmen yon fi, se yon jèn gason parèy li dwe gade? Èske se pale w pa konn pale? E pa pale m pa konn pale. Kòman pale w pa konn pale a? Bon l ap pale la, w di l pa konn pale. Ban m di w. Èske se langaj ou ki pa bon, ou pa konn blage, se sanble. Ok, ban m montre w yon bagay. M ap pa m konn non, m ap mete nan bouch ou toujou epi m ap deplase. Wi, m konn sa. Gen ti mawozo ki M kwè se patnè pa m, m konnen w p ap lage m nan wout. Ok, patwon. E sa m konnen? Ok. Bon, mawozo k ap pale avèk fanm nan menm. Se kablon wi papa, se pou veye misye. Non, m ap tchwe l. Donk, pa ta renmen pou ta fè krim. Eh, patwon, pale m ap pale ak moun bout. Papa, kit, se kalm m ap ba w, patwon. Nan bout bout m ap mete w wi. W ap bat mwen, patwon. Bon, si w fò ta bay fanm nan pran alèz, m pa konn sa m pral di fanm nan menm. Oh, li alèz m pa vle pou fanm nan ta blaze. Ou pa tande mizik la, yo? Li te alèz, li gen pwoblèm. Ok, ok, li pa alèz. Se sa w konnen m peye w kòb pou sa. Alèz. E patwon an ap esplike m kòman yo son premye fi ke li te wè nan rèv li. A chak fwa l ap dòmi, li vire kò l, se vizaj sa ki wè. E lè w ap vin la, pa kache di, gen nan fistre wi. Epi patwon di konsa, e si tout fwa ki ta posede w nan vi a, jisteman, tout anj nan syèl la t ap. Se vre? Wi. Bon, m pa janm ka fin pèdi bon espwa. Wi. E m p ap kache di w, patwon vle di w konsa, e vizaj ou se tankou yon limyè solèy ki briye nan vizaj li kòm yon limyè Sentespri. Dezole. Dezole. Dekole manmi oubyen manmi w ap. Dezole. Epi w ap bat mwen. Se pa posib. E pa vre patwon? Sanble pa sou sa non. Pa sou sa e 13 an edmi gen wi patwon. Sanble ou konnen bon patnè. Désolé, le numéro que vous avez composé n'est pas disponible. Tanpri eseye l pita. Ayiti, Patwon gen lajan. Ti vòlò sa lè li vini, l ap eksplike tout li gen ranmye, li gen papye dlo. An ou machin ou moto ap bay. E si w mal pase, si w gen kouzen pou, si w gen kouzen frè, patwon pa chache piscine pou lè fèt la piscine. Gade byen. M pa konnen, m pa konn sa ki fè l te gen lajan. M pa konn se pa manman li bay nan dyab, se pa frè l, se pa papa l, se pa yon fanmi li bay nan dyab. Mwen menm pi rete ansanm avèk yon moun ki yon malere, mwen son malerèz menm jan ansanm avè m, ta bay pou yon gran nèg paske m pa konn sa li te fè, li te fè pou te fè byen, m pa renmen byen sanse. Patwon tèlman lere, w ap wè l k ap mete pou la lere, li tèlman lere menm li menm li lere. E vre cheri, epi toujou wè sa m pa bezwen patwon mwen di cheri m pa. Patwon m e kaka.